Vwazin ou pral nan randevou, men m wè ti blòdè ap tann ou devan pòt lakay li a wi pou l mete kichòy nan konprann ou. Sabrina, sa w panse a e pa sa tande, ti patnè a e kouzen m li ye, epi nou pral nan sinema. Wey kouzen w m wè sa wi Rizelia, ou pral bay mete kremas nan boutèy ou. Vwazen madanm ou ap twonpe w tande, mwen sot wè l antre kay yon ti bredjenn. Sabrina, yo pale m de ou wi, yo di m ou son tifi ki tripòt, ou fèzè epi ou pale anpil. Monchè ou konn sa k pase, retounen lakay ou tande tifi. Gade lè egare a non, lè konsa ti bredjenn nan ap fè madanm ni di, oh por favor mi amor al pasito papito. Ayayay Sabrina, mwen m fè madanm mwen konfyans wi, e tankou Tony Mix m ye. M wè madanm pa m nan, m fè l konfyans m konnen l pap fè m nenpòt ki bagay, pa janm pèmèt ou pou di m bagay sa ankò. Men mesye oh, moun sòt la evenman vre wi, kounya chak jou l al kay ti blòdè a l sot bay depatcha l, epi ou menm apresa pou l pote rès ma a ba ou. Pou l pote rès ma ban mwen Sabrina, kisa l ye la menm on poud kafe? Gad lè pou koukoum nan non a sa, an ou fè l konfyans? Ebyen si se pou sa lè l vin lakay la m ap fè papa m pran yon ti priz tou. Oh! Men kote lameri? Cheri pandan mwen tap vin la mwen kwaze avèk Sabrina, piga li al di marim sa non. Relax bebe, Sabrina se timoun ki leve nan menm la, li pap fèm bagay konsa. Vwazen ou di madanm ou se nan mache a li fè, egare, ann ale banm al moutre w kiyès nèg ki ap met pwovizyon nan sakit li tande. Kijan gon nèg ki ap met pwovizyon nan sakit li a Sabrina? Madanm mwen pa konn al nan mache ak ti sakit. Zonbi kot sa w pa konprann nan la, nèg la ap met berejèn nan panye l. Apre sa, l ap fè l bwè bon ji kòk byen pwès. Sabrina menm sorry pou ou m pa konn sa w ap di m nan la non mwen, paske madanm mwen pa al achte kokoye 1, epi tou li pa pral fè legim sa pou l fè berejèn nan. Men ou wè Jess kòm sa, kannannan sa, m di l ban m ale pou m al fè l kenbe madanm ni la men dan le sak wi, epi kounya l ap fè bouch wifi. Sabrina madanm mwen pa konn pran afè moun tande, M tande w ap di oh wi li pral fè m kenbe l la men dan le sak. Nan sak kiyès moun li pral foure men l lan? E pa sa m di w non egare se mèkredi. Mwen di w konsa, madanm ou al jwenn on nèg pou mete manch nan pilon l. Men kote lameri? Grann mwen konnen w lougawou anpil. M gon bagay m ap ba w fè pou mwen la wi. Tankou la m gon ti bebe nan vant mwen, m ap ba w manje l. Nono gad on sezisman. Gad on tifi pèmèt mesye. Ou wè m sanble moun ki nan lougawou. Wi grann ou lougawou, m konnen w lougawou anpil, men kòman w ap fè la pou manje ti bebe a mwen? Tankou èske mèt al achte epis pou ka kwit li? Sabrina mwen di w mwen pa nan dyabri tifi, mwen pa nan bagay sa yo. Epi yo koke yo mètdam. Ou ladan l grann ti granmoun mètdam, lè konsa grann pale m non, Ki gou ti bebe yo konn genyen? Gade kijan yon tifi tèktèk mesye, mwen di tifi a mwen pa nan nougawou tifi a lè nan moun dam oh m se nougawou nan zòn nan oh wa fè moun yo rayi m tifi. E vre ou djab grann, ti granmoun pa konn pa lougawou, epi depi maten m wè w pa vle manje, depi w wè sa yè swa w te bwè kèk bouyon ti bebe. Yo di m fyèl bebe vwazin nan pete yè swa grann, ou gentan manje l ti manman chòche. Men mezanmi Sabrina ti pitit m di w m pa nan nougawou. Ou wè grann, genlè e konprime rizelin nan w bwè menm. Enhen, èske m wè, yè swa w fè on ti manje, on ti vyann, ti vyann nan fen, sa e vyann on ti bebe l ye kanmenm. Ou pa konn sa w ap di a Sabrina, Se nan mache a wi m te achte 10 dola vyann kochon m pa nougawou. Gade figi grann mwen mesye, bon map fè pwomosyon pou ou wap kraze kòw, janm wè vyann sa te bon yèswa la, si son vyann ti bebe l ye, ou mèt enskrim nan lougawou a tou wi. Sabrina yo di moun bò isi pa jwe non tifi, wap pede dim lougawou byen fò, timoun nan zòn nan yo ap pede mouri, kounya yo pral panse mwen kap pede manje yo Sabrina. Ou pa bezwen wont non grann, sa son gwo talan ou gen la, chak swa ou pral chèche ti bebe, epi mwen m pral chèche epis pou nou ka kwit yo, chak jou nap manje vyann. Waw madmwazèl Widiana bouch ou gen yon ti gou pour. Ni ou menm tou wi Blanco cheri m wè bouch ou gen yon ti gou kòdenn. Mwen pa vre pou elèv yo vin kenbe nou nan klas la. Sa w panse si ou ta vin jwenn mwen nan otèl ki pi ba a lè lekòl la tèmine? E pa manti vre non Blanco cheri, sitou pou Sabrina, nanpwen sèl tifi tripotay konsa. Papa mwen wè tèt anlè w klere epi l kale menm jan avèk tèt anba ti mennaj mwen an. Oh oh men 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 Natacha m pa konprann kòman tèt anlè m kale menm jan avèk tèt anba ti mennaj ou a esplike m non. Tankou w pa konprann papa ti tèt la wi, ti tèt sa tankou w konn ap di manman m konsa, aswè a w genlè pa sou sa w pap pran anyen. Natacha m ap fè w pran wòl ou wi tifi, m ap konn se pa yon timoun ou ye m tande w ap pale m de ti tèt w ap pale m de mennaj han atansyon. An pasan papa fò m ta prezante w ti mennaj mwen an vre wi, paske m pa vle lè m ansent pou pa konn kiyès ki papa pitit la. Nono gade yon sezisman. An talè poko poko Natacha, ou nan ti gason? An jan m wè ti vizay ou tou dou, tou inosan la, vakabon konn ap fè w rele wouy wouy wiy wiy li fè m mal. Retounen nan kòk ou tande. An jan m wè ti vizay ou tou dou, tou inosan la, vakabon konn ap fè w rele wouy wouy wiy wiy li fè m mal. Oh non papa e pa konsa mwen konn fè, mwen konn di ay papi li dou. Bay la. Oh madam kisa w vin fè nan otèl sa la? E sak fè m wè w te tèmine lekòl la bonè jodi a w te bezwen vin bay demoute w. Sabrina silans tifi, sa w wè a e pa sa. Epi tou se kote yon zanmi m te vini m pa t vin nan otèl. Wee yon zanmi ou kwè m kwè w, ou te vin pran don bòy. Love cheri ou wè nou pral nan otèl la la, bagay serye pou n fè wi, mwen pral avan w ou menm w ap antre aprè tande pou moun pa sispèk nou. Ah Sabrina cheri ou konnen m konn prensip yo deja, w ap mache devan apre sa mwen m ap pull up sou ou an dji gason, dandan. Ou mèt tou pase al pran yon ti sòs pwa wi paske mwen menm jodi a e pou m jwi, mwen p ap dakò pou nèg parèt pou tap tap zwit zwit. Dandan ti cheri a 30 minit li ye epi 2 mitan plis pwolongasyon bagay malè k pral fèt la baby ou mèt mache m ap vin jwenn ou ledi. Si map vini mache! Cheri ou wè lekòl tèmine Sabrina poko antre la, ou mèt al chèchel wi tifi sa se moun poul kite lekòl la, apre sa lal nan epav. Al dèyè Sabrina ban mwen. An, kifè la cheri? Sabrina poko sot lekòl toujou? Bon ok m pral chèchel kotem jwenn li an map fann moudal a kout sentiwon. Bonjour mesye kòman ou ye? Silvouplè kote chanm 112 lan ye la? Bon ou menm mouche sa ou pa wè byen nan je w, ou pa gentan wè se devan chanm 112 lan w ye? Tèlman nou manje lajan elèv lekòl yo fè n pa wè, bann vòlè. Antouka mwen gen yon bèl ti fanm la ki ap vin jwenn mwen se yon pwofesè lekòl li ye tou wi. Lè li vini wa di l ke mwen nan chanm 112 lan epi m ap tann li 2 pye m anlè. Yo Beni, yon ti blad mwen vin tcheke nan menw la wi frè, nèg pral fon misyon la dandan menn men m pa gen kòb non frè, fò jerem wi papa. An kapòt menn, ak kiyès fanm ou pral fonksyone la baz? Yo fèmen don monchè, sa misye gen menn ap pòt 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 menn ap fè moun sou men yo a. Oh oh, yon bagay m vin tcheke nan menw, si w pa ka ban mwenl, si w pa ka ban mwenl menn. Men vin pranl non frè, a jere may ou papa. Madam wap fè koken, talè a m te wè pwofesè anglè a antre nan otèl la ou gen pou wè avèl ou gen randevou wi, ou pral bay demonte w. Sabrina ti fi m tou kite soumoun, sa wap di a ou pa menm konnen l menm, epi tou menm sa w vin fè nan otèl sa la e pa yon timoun ou ye? Bagay konsa pa regade w madam, epi tou lè w lekòl la w pran pòz kòmsi w pa nan gason w son moun ki sen, an e lè w konn vin fè ti pwòptay. Oh Beni e pa ou k nan boutik lan jodi a? Pandan w la a, èske w pa wè Sabrina pase mwen menm? Paske m wè depi lekòl li a tèmine a, l poko janm parèt lakay. Ahh ok! Se avèk Sabrina Love al nan otèl la? Ahh! Ki fè Sabrina sot lekòl, se nan otèl l ale avèk jenn gason? Bon oke. M ap pull up sou yo nan otèl la, m ap fann tèt yo a kout kòs zam. Gade, bwè baton m pral voye la mwen menm. Men kote lameri?